Kyèt. A m ba yo piti bwat la jodi an. Lè sa, m sot fè yon egzamen la men, m pa santi m byen bagay menm non apa. Tenten. M pa konn si e bon m twò bon nan fransè a oubyen vant mwen m voye. Pedro! M poze apa. Kè m kontan jodi a. Egzamen an vin. Ou a di, ou kraze l plat. Ah, mwen m di w, si m pa fè 100 sou 100, m fè 300 sou 100. Klè. Ah, m plat egzamen, ou konn tande plat, pran fèy la, mèt la annik gade l, l ap fout mwen 300 sou 100. Sou 100. Byen rapid. Te m ap demoutre w men m gon sèten de Chaloska. M tande mete l o pliryèl. Ah, m al nan plas vid la. Kòmanse l pa R. M mete R epi nan dènye a m mete P. Oh, se, ay premye ay. Wè, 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 e si m pa kraze l? Plat monchè. Gwosè te de la manman. Ah, bon. Men t di m ap jwe nan nanm mwen pou ta janm kraze egzamen sa. Gwosè te de la manman. E m kòmanse l pa L, m mete 2 L. 2 L epi nan dènye a m mete on L, on M. M kraze l plat. Plat. Epi mwen nan matematik lan menn, yo mete 5 fwa 1. Men 5 fwa 1 m mete 10 monchè. M pa fè pwen monchè. Oh m fè anpil pwen monchè. E ou menm nan egzamen paw la. Konsa menn m gon matematik m tap fè menn, yo di m met 509 menn, m pran on 5 epi m mete on 100 ak on 9 menn.